Hey guys, sa k ap fèt? Give Entrepreneur, m vin prezante nou yon videyo espesyal jodi a ki di les trois aspects de la vie. Les trois aspects de la vie. E m pral montre nou yon eksperyans ke mwen fè, mwen wè yon reyalite selon lavi. Avan tou, ban m esplike nou ke chak moun bay lavi yon definisyon. Gen moun ki di lavi se yon boul, gen moun ki defini lavi a selon jan ke yo pran lavi. E ke pou mwen menm, lavi, m konprann li selon 3 aspè sa yo. Nou kapab wè yon ti lè ap moute. Se jis yon eksperyans ke m pral fè avèk nou. Gen moun tou ki di lavi a nenpòt jan l vini m ap pran l. Men lavi se pa jan l vini w ap pran l, men se ou k pral jwenn lavi. Paske lavi kisa l ye? Lavi se yon, lavi a la deja. Lavi a, se ou k ale vè lavi. Paske se ou menm k ap grandi, k ale epi k ap vini. Lavi a, li gen dè eksperyans. Li konbat avèk dè gèrye, lavi a pote viktwa. E sa k fè ou menm nan lavi ou bezwen prepare w lè w rankontre avèk lavi. Sou wout lavi, pou w kapab konn kòman pou konbat avèk lavi. Ay, Give Entrepreneur, mwen pral fè eksperyans sa ansanm avèk ou. Nou kapab wè m gen yon vè ki plen dlo. Sa se dlo. Dlo sa se li menm ki pral reprezante lavi. Sonje m pale nou les trois aspects de la vie. Dlo sa li reprezante lavi. Nou gen 3 bagay la ki se moun, lòm. Nou gen yon ze, nou kapab wè nou gen yon ze. Nou gen yon kawòt. Nou gen yon kawòt. Epi nou gen yon poud kafe. Men sa son poud kafe. Wè. Ze, kawòt, epi poud kafe, dlo ki se lavi. Ze a, kawòt la, e poud kafe a, se lòm. Yo chak se yon tip dòm. Chak se yon tip moun. Se sa k fè w ap jwenn gen diferan tip de moun nan lavi sa. M ta renmen w pran san w pou w wè eksperyans sa ke m pral fè ansanm avèk ou a. Chak moun sa yo pral rankontre ak lavi. Yo chak pral defini lavi a fason pa yo. Yo chak pral konprann lavi yon fason. E yo chak pral pote yon rezilta anvè lavi, ki se dlo. Pa bliye m di w dlo a li reprezante lavi. An nou pran kawòt. Kawòt se yon bagay ki di, ki solid ke l ye. Lè kawòt rankontre avèk dlo, dlo bouyi kawòt, kawòt vin mòl, wè. Kawòt vin mòl. Lavi a bouyi kawòt, ki se yon moun, lavi a maltrete kawòt, lavi a sakaje kawòt, kawòt vin mou. Kisa m vle di pa la? Gen de moun nan lavi lòske l rankontre avèk difikilte, olye se li k chanje difikilte, li kite se difikilte a ki chanje l. W ap wè gen moun ki te bon moun, akoz de difikilte, akoz de sakaj ke lavi a k ba li, moun sa li vin pa gen menm foug la ankò, li vin pa menm moun nan ankò. Poukisa? Paske dlo a ki reprezante lavi a, li bouyi moun nan. Lòske lavi a bouyi kawòt ki se moun nan, kawòt vin mou. Tandiske kawòt, kawòt te vrèman di. Gade, kawòt vin mou. Dlo a bouyi kawòt. Kèlkeswa difikilte ke w jwenn nan lavi, pa janm kite se lavi a ki chanje w. Men plito, bat se ou menm ki chanje lavi a. Dezyèm bagay n kapab pran, sa te di, li fè l vin mou, kawòt te di, li fè l vin mou. Lè nou gade ze ki te yon bagay likid, lè w kase ze a l bay yon likid. Dlo a bouyi ze a. Ze a pa likid ankò, ze a vin solid, wè. Li vin chanje fòm. Wè. Tandike, oparavan ze pa t konsa. Wè. Wè. Ze a kale la, wè ze a. Lavi a ki se dlo a, li bouyi ze a. Lè l fin bouyi ze a, se pa ze a ki chanje dlo a. Dlo a toujou rete dlo, men okontrè, dlo a chanje ze a, ki se lavi. Li chanje ze ki se moun nan. Li chanje l de leta likid a solid, e li chanje l de leta solid a likid. Li chanje kawòt la de leta solid a li fè l vin mou. Li chanje eta ze a ki te likid an solid. Sa vle di, chak tip de moun konprann lavi a yon fason. Chak moun ke lavi a bay yon frap, lavi a chanje l yon fason. Gen moun ki se bon moun, lavi a fè l vin yon moun ki kriminèl, ki fè l vin yon, m ap di w sa, pa kite lavi a chanje w. Kèlkeswa sa w ta rankontre nan lavi, pa kite lavi a chanje w. Okontrè, ame w de fòs e de kouraj pou se ou ki chanje lavi a. Gen jèn gason ki rive Brezil, ki rive Etazini, ki rive Chili, ki rive Meksik, ki rive kèlkeswa kote a, gen jèn fi k ap tande m la tou, jèn gason, yo te gen yon vizyon, yo te gen yon rèv, akoz sikonstans peyi ke yo twouve yo jounen jodi a la. Peyi a parèt difisil, bagay yo parèt difisil pou yo, olye yo gonfle venn yo, yo tou abandone. Poutan moun sa yo, 5 an avan, 3 zan avan, 4 an avan, w ap jwenn moun sa yo se moun yo ki te vrèman foug, ki te vle aprann, ki te vle devni yon bagay nan vi yo. M ap di w sa, kèlkeswa tan lavi a kapab pran avèk ou, kèlkeswa difikilte ou kapab rankontre sou wout lavi a, piga w jamè kite lavi a chanje w de direksyon. Ou ka toujou mete w nan yon pozisyon a yon epòk, a yon moman pou w kapab simonte. Paske gen de tanpèt ou rankontre ou oblije kalm. E menm jan avèk èg la. Lè èg la vole wo, li rive anlè a gen tanpèt, èg la kalme l. Li kite tanpèt la mennen l. Lavi a gen de tanpèt l ap ba ou, ou oblije kalme w pou kite lavi a, wè si l te kapab mennen w nan yon direksyon. Èske w konprann sa m vle di a? Men pa pou otan pou kite lavi a chanje w totalman. Gade sa lavi a fè Ze. Li rankontre avèk Ze ki te likid, ki te yon bon moun, ki te yon moun dous, ki te yon moun swa, ki te yon moun ki gen eksperyans, yon moun ki gen yon rèv, yon moun ki gen yon vizyon, li chanje l, li fè l vin di. Woy! Si Javo! Lavi a chanje l. Twazyèm tip de moun nan. M ap vini, m ap kontinye videyo a, m gon moun ki vin devan. Alo. Wè. E jan m t ap di w la, nan eskize mwen, m t al fè yon bagay deyò a. E, mwen di w ke gen moun nan lavi a ki rankontre avèk lavi a. Moun sa se t yon moun swav, yon moun likid, egzanp ze a. Moun sa pa t gen anyen ki pa bon lakay li, moun sa se te yon bon moun, men lavi a chanje moun nan. Gen moun tou ki te tèlman di. Li te konn fè ekonomi, li te konn panse, li te konn aji yon fason. Li rankontre ak lavi, lavi a fè l vin mou. Twazyèm aspè a, ki se kafe a, poud kafe a. Nou pral fè yon eksperyans la avèk mwen. Eksperyans la nou pral fè a, n ap wè. Ok? Sa se dlo a. Lòske dlo a pran poud kafe a, l bouyi poud kafe a. Nou pral gade yon eksperyans. Dlo a bouyi l, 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 bouyi poud kafe a. Ok. Dlo a bouyi poud kafe a. Poud kafe a e moun nan, dlo a se lavi. Wè? Lè dlo a bouyi moun sa, ki se poud kafe, gen yon aspè poud kafe. Olye dlo a chanje poud kafe a, se poud kafe a chanje dlo a. Li chanje koulè dlo a. Kisa m vle di pa la? Gen moun menm lòske lavi a difisil pou li. Olye ke lavi a chanje moun sa, Okontrè se moun sa ki chanje koulè lavi a paske moun sa se li ki konn kisa l vle pou tèt li. Wè dlo a bouyi l. Moun sa chanje lavi an. E sa ke m vle di w ke m toujou di sa, siksè a pa depan de ki kote w ap ye a. Siksè a pa depan de ki peyi w ap ye a. Siksè a depan de mantalite w, de moun ou ye a. Gen moun, menm lòske l al Lèzetazini l ap travay dan palè blanch, moun sa p ap janm ka fè siksè w panse a non. Moun sa ap kapab touche yon salè ki bay, men siksè a se panse l. E sa kapab di w kawòt la, ki panse l te gen? Li pa t gon panse ki pozitif, ki pozitif vrèman anvè lavi. Li pa t gon aspè pou l te di mwen menm, men mwen k ap chanje lavi, se pa lavi m ap kite chanje m. Kawòt te di vrèman, men lòske lavi a bouyi l, kawòt oblije vin mou. Ze a te likid vrèman, men lòske lavi a bouyi l, li vin solid. Men ann gad kafe a. Lòske lavi a bouyi kafe. Lavi a bouyi kafe a. Olye lavi a chanje kafe a, men se kafe a ki chanje lavi a. Moun sa ki gen aspè kafe sa, ki gen lespri poud kafe sa, li di, Alright, ou konn sa k pase? Whatever sa k rive nan lavi a, kèlkeswa jan lavi a kanpe devan m lan, mwen menm mwen gen kapasite anndan m pou m chanje lavi a. Mwen vin di w sa ke ou menm k ap gade videyo sa, ou gen yon kapasite poud kafe. Ou gen yon kapasite ze, ou gen yon kapasite kawòt. Sa pral depan de kisa w vle manifeste nan ou. Èske w ap kite se kawòt ou ye? Èske w ap kite se ze pou ye oubyen èske w ap kite se poud kafe pou ye? Si w se ze, kite m di w, ou p ap ka chanje lavi, lavi se li k ap chanje w. Si w se kawòt, ou p ap ka chanje lavi, lavi se li k ap chanje w. Men si se poud kafe ke w ye, mwen garanti w ke Lavi a p ap kapab chanje w, se ou k ap chanje lavi. Paske ou gon kapasite pou chanje lavi. Mwen vin di w sa. Pandan w ap gade videyo sa, manifeste aspè poud kafe. Kèlkeswa jan lavi a vini, ke se ou k chanje lavi a, se pa lavi a k chanje w. Kèlkeswa jan lavi a parèt, kèlkeswa jan ou avanse sou lavi a, kèlkeswa sa k parèt sou lavi w, kèlkeswa sa k parèt sou wout ou, se ou k chanje sikonstans yo. Se pa sikonstans yo k chanje w. Gen moun ki tèlman di, li pa renmen envesti. Li pè pèdi. Gen moun tou ki tèlman likid, li pa ka fè ekonomi. Men gen moun tou, kèlkeswa jan bagay yo vini, li chanje koulè lavi a. Men koulè lavi a ateri. Ki diferans ou wè la kounya? Dlo a bouyi poud kafe a. Poud kafe a chanje dlo a. Menm jan a Jezi Kris, li pran dlo a li chanje l an ven. Sa pa depan de ou menm ki koulè w ap bay lavi w. Èske w kite se lavi a k bouyi w pou l chanje w? Oubyen se ou menm malgre lavi a bouyi w, li maltrete w, li ba w difikilte, li rankontre ak pwoblèm, se ou k ap chanje lavi a. Sa pa depan de chwa ke w fè. Men m vin di w sa, gen 3 aspè de moun. 3 aspè nan lavi. 3 tip de moun k ap fè fas ak lavi. Yon moun se ze, li bouyi l, li chanje moun nan. Yon moun se kawòt, li bouyi l, li chanje l. Gen youn tou se poud kafe l ye. Malgre dlo a bouyi l, li chanje. Tank li bouyi l, e tank l ap chanje koulè l. Tank li bouyi l, se tank l ap chanje koulè l. M swete ke ou gen yon espri poud kafe, yon espri pozitif, yon espri de chanjman, yon espri de transfòmasyon lakay ou. Soyez puissant. Soyez fécond et multipliez la terre. Se sa Bondye te di lòm. Premye pawòl ke lòm tande, se te soyez fécond. Dezyèm pawòl ke lòm pral tande, se où es-tu? Al li Bib ou. Nan Jenèz, la Bib di m lòske premye konvèsasyon, premye pawòl lòm pral tande, li di lòm, soyez fécond et multipliez la terre. Sa se premye. Swa domine sou sesi, domine sou sela, domine sou sesi, domine sou sela. Se premye fraz ke lòm tande, premye deklarasyon ke lòm tande. Soyez fécond. Fegonde vle di pwodui, pwodiktivite, transfòmasyon. Pwodui, kreye, renouvle, transfòme, chanje. Se sa lòm te tande. Dezyèm fraz ke lòm pral tande, se Où es-tu? Lòske lòm komèt le peche dan le jaden, Bondye mande l kote w ye. Sa, pwodiktivite pral depan de pozisyon ke ou ye a. Talè a m te di w se pa pozisyon, se pa nan kote ke ou ye, men gen de pozisyon tou, où es-tu, ki kote ou twouve w? Nan ki espas, nan ki tè ke ou ye? Lè m pale de tè, m pa pale nan peyi, m ap pale w nan ki tè, nan ki direksyon ke ou bay lavi w pou w kapab pwodui fwi. Sa pral depan de ou menm. Èske ou pozisyone w nan tè fètil oubyen ou pozisyone w nan tè ki p ap pwodui? Se a toi de, c'est à toi de choisir. Swa ke ou nan bòn pozisyon an, swa ke ou nan pozisyon ki p ap pwodui a. Hi Give Entrepreneur, m te lakay ou pou konsèy sa. M espere ke konsèy sa l ap manifeste anndan w, l ap pwodui. Mwen renmen w anpil. Kenbe fèm pa lage. I love you guys.